Pou moun pran permisyon non. Se pa permisyon la. Men tout kote nou ka lage kamera, nou pa la. Pou sa te deplase. Pran permisyon, tout kote nou ka lage kamera, nou pa pale bòz, ou la pale nan telefòn, ou pa pale la. Se menm sa la. Ok. Kolonèl konnen pa tout kote nou ka lage kamera, pa tout kote ou ka pale, pa tout kote ou ka di moun tout bagay. W ap ranse. Èk pète w ap pète la vre ou menm. So sa vle di Pidous, ou panse sa l di a li. M pa di l verite, m pa di l anyen, m pa t la. Ya nou pa ka pran pou nou youn ni lòt. Se li menm a Yòyò k ka di sa y ap di a. Egzakteman. Men m pa panse mwen sa te ka fè w manti konsa sou Yòyò devan tout kamera sa, devan tout moun sa yo la. Devan tout moun sa ap gade. Èske w konprann? So, yeah, vas-y ma belle. Li pa peze kou m tankou se yon moun pou l toufe. Li mande pou m bo li, m di non, m pa fè anyen konsa. Fòk mwen, n ap try pou nou len konnen lòt. Epi sitou nan menm moman ke li fin fache avè mwen, li poko janm montre mwen ke li cool vrèman. Epi li kenbe m. Li just kenbe kou mwen pou l bo m, men se pa pou l peze kou m pou l fè mwen mal nan kou m. Non, just pou m klarifye sa, li pa peze kou m pou l toufe m, ok, li kenbe kou mwen e li bo m. Kolonèl te konn sa l ap di a. Li pa di kòmsi li fè kaka mwen menm. Li diferan fini avèk sa mwen di an. Avèk sa m te di avan. Li di kiss li sexy. Gen gason pou l kenbe Yeah. Li di pa fò. Li pa peze kou m pou l toufe m pou l touye m. Li peze kou m pou l bo m. Ok, so, ok. Li pa t kenbe m. Non, stop, m panse abiz. M ap vire, m ap prale, m ap kouri, m pa vle, m ap prale, m nan prale. Guys, silvouplè, m konnen nou tout gen yon bagay pou nou di, but Lensaika, èske w vle ajoute yon bagay? Because lòt moun yo gen opinyon ke yo vle bay. Especially, I don't know if you wanna say something, because m konnen ou e ou pi close avè l. Yeah, non, m pa gen anyen pou di. Ok, Lensaika, èske w gen yon lòt bagay ou vle di paske ou te, they cut you off? Pale kreyòl ou menm. Li te eksplike m sitiyasyon an. But te pa nan, tankou jan l te eksplike m nan, e pa kòmsi nan yon sans li te kenbe l, ou konprann, e jis, ou konnen lè yon moun ap eseye bo, w di non, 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 like, yeah, epi. Yeah, ti bagay de luxe. Yeah. Ti bagay de luxe, sa pa anyen. Ti bagay de luxe, super. So, Èske se te yon pèk oubyen sa dire? Non. Kounye la, ou pa ka di nèg la abize w. Se menm jan dèfwa lè w fache avèk mwen, tcheley bagay sa yo, w ap fè ti enteresan, li rale w li bo w. That's it. E sa e mari l. Sa m gentan renmen. Èske w konn ti moun sa yo pa fè bagay Jerry pa tèlman antre fon frero. Frero pa antre fon frero moun yo yo Ok, nan ki sans li pa, nan sans li pa mal nan paske ou te toujou ou kouche, ou te toujou sou kabann avè l, ou pa tande. Ou dakò l vin sou kabann li. Se toujou se te Guys, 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 on ti lòd silvouplè, on ti lòd, on ti lòd. Ok, on ti lòd. Kalash, Kalash ap pale silvouplè. Mwen menm, tande byen. Jerry, Jerry. Talè, talè, talè. Mwen menm m te dèyè a, ok. M pa t anndan chanm nan. Kote n konn dòmi an, m pa t anndan. Mwen m a Kolo nou t chita deyò a. Misye, Lensaika yo rete nan kwen yo t ap pale. Aprè yon bon ti moman, misye vin parèt bò kote nou an. Lè misye vin parèt bò kote nou an, Kolo ap pale avè l, tout sa nou wè Kolo sot di yo la, e konsa Kolo te di l vre. Misye di, non monchè, bagay sa. Aprè sa, Kolo vin di, Kalash, al pran yon ti ji devan mwen non. M di, yo, y ap retire pwen sou mwen wi. Kolo di, a ou mèt ale monchè, lè m prale, m kwaze avèk Lensaika still kanpe nan kwen an. Tande byen. Lensaika still kanpe nan kwen an, bagay moun pa gade m. M avanse, m al dèyè ji a. M vin kwaze avèk Tèt Planèt, Tèt Planèt pale avè m, bagay sa, m antre, m pran ji m, lè m ap tounen, m tounen alèz, Lensaika nik antre. Bro, m panse ke si tout fwa ke gon bagay konsa ki te bagay, ou te sipoze mete nou sou men nou. Ou kenbe a fò epi se la, mesye. Men Kalash m vle di yon bagay tou piti, Mwen menm, m s on fanm, dèfwa lè yon moun ap entimide w oubyen lè yon moun ap abize w, ou pa ka reyaji nan menm moman. Se pa tout fwa w ap ka reyaji nan menm moman an. Ok? So, gen de bagay fòk nou konprann. Gen fanm k ap pouse moun nan, men gen fanm tou, l ap santi l vrèman dezoryante ke l pa ka reyaji. So, m pa vle nou mete nan tèt nou ke lè yon moun ap. Poukisa w panse on nèg k ap bat on fanm, fanm nan deside rete nan relasyon an? Èske w panse paske l renmen baton oubyen èske w panse mantalman moun sa li mare on kote? E se sa se yon twoma ke ou pa ka, mwen pa di l mare, men eseye konprann sa, sa se yon egzanp mwen ba ou. Dèfwa lè yon moun ap abize w, ou pa konn kòman pou reyaji nan moman, se sa m di. M pa di se sa k rive l, men sa te ka yon posibilite. Se lè mwen fè erè de deplase kote m vle ale paske m pa t viv bo li, m still ap fè kòlè, m fache, m di waw ou fè m sa. And lè m vire lòt bò m wè m wè Eliante avèk tèt fè ap pale. M di men Eliante petèt pa waw ou fè m sa. And li fè kòlè l vire l ale epi m kanpe m fristre kote m kanpe a. M just pa ka deplase. Ou di se pa vre? Talè bebe. You next. Ou di e pa vre? Se pa vre. Li pa pase konsa. Li pa pase konsa. E si l te pase konsa tou, yè swa, yè swa, lè mwen menm avèk Lensaïka, ok, yon moun k ap abize w, pa vle bo w, pa vle bagay. Lè w antre nan chanm nan, n ale ansanm nan chanm nou, pa vre? Ou kite kabann ou, vin jwenn mwen sou kabann mwen. Ok, aprè sa, aprè sa, aprè sa, ou di m non, vin sou kabann ou an pito, n ale, nou chill. Kamera a vin sou nou. Mande tèt planèt, moun ki te nan kamera a, yo wè. Ou ka konprann? Sa vle di, Lensaïka, men sa k vin pase. Lensaïka. Talè, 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 talè. Reina next, aprè sa, Kelly, aprè sa Pidous. Yeah, Lensaïka. Yè swa, Lensaïka te sou eliminasyon, ok. Li te panse li ta prale, mwen, nou kanpe la, nou ede l, li pa ale. Kounye a la, jodi a, li te jis bezwen monte pou l ka kenbe pozisyon l. Mwen menm, mwen pa t janm konnen se te stil sa yo k t ap, se bagay sa yo k t ap fèt, ok. Yè swa, lè li te vin sou kabann mwen an, se li ki te mache vini, se pa mwen ki t al fòse l. M pa t al rale l. Ou rele m al kote w. Yeah, yeah, yeah. Ok. So ou di, ou di, Ok, silans, silans, silans silvouplè. Reina, 1, 2. Wè la, sa son gwo, gwo deklarasyon. Sa son gwo deklarasyon. Kolo, mwen 100. Ok, Reina. Kolo, mwen 100. Mwen menm sa m t ap di, mwen menm ansanm avèk, kòman yo rele l, Saïda? Nou gen ti diferans nou vrèman, but m konprann sitiyasyon l lan paske mwen menm s on moun ki tèlman, ki tèlman saj nan yon sans ke moun konn gade m nan yon sans yo konn pran avantaj sou mwen. Pafwa, yes, m ap pale, m ap pale seksyèlman, seksyèlman moun konn pran avantaj sou mwen nan sans sa, kote ke moun nan ka bezwen, bezwen anbrase w epi w ap di moun nan non, dèske ou pa mete yon karaktè strong, swa bay moun nan yon kalòt, moun nan va panse ke w mean, ke mwen pa vle, yeah, yeah, yo panse se kapris w ap fè epi yo jis fè l anyway, so m konprann, m pèfètman konprann. Ok, e te aprè. Pwoblèm nan se pa sa li ye, Saïka. Pwoblèm nan, Souka, nou pa janm kite m fin pale, yeah. Ok, yeah, ba l, ba l espas li paske akizasyon sa. Yeah, yeah, sa se yon gwo akizasyon, ok. Wi, wi, wi. E, pwoblèm nan se pa sa li ye. Pwoblèm nan se ke sa, Lensaïka bezwen fè kontni, ok. Se Jerry oubyen mwen menm. Ok, Jerry pa vrèman ansanm avèk Lensaïka. Mwen menm, lè m fin wè kòmantè la, m vin wè ke se yon moun epi l ap pede resite non moun nan, l ap pede resite moun non moun nan nan kòmantè la, m wè se yon moun ki koni, ok, m gentan wè se yon blòdè, m di ey, m pa vle rantre la. Ok, so lè l vin wè m pa vle fè kòmantè ankò, epi kounye a la ki fè w wè l ap fè tout sa. M pa vle fè kontni. So, ensidan sa te pase avan kòmantè yo oubyen aprè kòmantè yo? Ensidan sa yo vin pase aprè kòmantè yo. Aprè sa, aprè avan sa, chak jou la, l ap mache la avè m, l ap fè foto, l ap fè videyo. Pa vre? Se ou ki toujou pran menm. M toujou fin abiye an dènye. Ok, nou talè Julio te gen moun ki te Kelly. Wi, wi, ok, ou poko fini. Ki moun ki gen plis vot? Sa vle di, poukisa m ta pral pran men w pou m fè foto pandan se tan gen tout moun sa yo? Ki moun ki gen plis? Ki moun ki gen aprè? Ki moun? Talè, ann kite Yoyo. Guys, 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 Yoyo, ou fini, right? Ok, so Kelly. Banm di w talè. Wi, Clinton. Prince te mande m fè yon videyo e yo pran menm. Talè, Jerry, Jerry. Yes, Prince te ka di sa. Kwè sa. Repete sa w di an. Prince te mande m fè yon videyo. Yo yo pran men mi di konsa toutotan m la, okenn moun pa gen dwa fè videyo avè w. Non, pa fè sa. Prese, Ensidan sa te. M pa fin sonje but m kwè ou te pran men l yon kote. M kwè ou te pran men l. M pa fin sonje. M jis pa vle mele nan sa. Youn nan pwodiksyon yo, Dana, Dana te anndan, jis Dana gade kwen se len gade lòt epi. Oh, m sonje. Bon ok, aswè. Non talè, Kelly. Yeah, sa m tap di pou Kolonèl avèk Kalash men. Kòmsi m pa di Yòyò fè sa vrèman. Men gen de dosye nou pa fouye tèt nou ladan l paske dosye sa li vrèman sansib. Ou konprann? Nou pa ka annik vini kolonèl ap sèmante. Bro, shut the fuck up nigga. Shut up bro. Sa vle di, listen, sa se konsèy m ap ban nou. Listen. Banm vag papa. Banm vag. M ka pale? Ou pat la, pat la, tout sa m te di e sa m te di, men m di sa m te di a. Kolo, Kolo, kite l, ou ka next, but kite l pale. Sa vle di, m pa di Yòyò fè l, men sijè sa li vrèman sansib. Nou pa ka kòmsi la ap kouri a la defansiv konsa. Sa vle di, wi yo te nan raje a, nou pa konn sa yo t ap regle. Si ke Sayou ap pale, n ap tande vèsyon pa l lan, aprè sa n tande pa Yòyò. Aprè sa nou pral fè analiz, nou gade èske sa sa ap di a se vre, a se nou menm se pase n pase. Nou pa ka di pou sa yo te rele nou, this that pou l te di nou hey nou an danje. Kounye a la n ap vin defann. M pa di Yòyò fè li. Tande wi, m pa di Yòyò fè l. E si ke w ap akize nèg la tou, fòk ou fè l, paske gon pakèt moun k ap gade nou la. Ou konprann? Si w met akizasyon sa sou li e pa vre, Kounye a wap mete nèg a down and then nenpòt bagay ka rive. E map di sa, map di sa, map di sa, bon m di w yon bagay. Wi, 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 E aprè sa, lè gwo envestigasyon kòmanse tou, epi yo wè videyo, tout videyo, tout sa k pase, so ka gen yon replik. Wi, wi, wi. Ka replike. Wi, wi, byen si. Mackendy, ou te di ou te vle pale. Konsèy m ban nou. Ok, talè. E avan sa, sorry, m pat nan raje, nou te kanpe devan. Se yon ekspresyon, se yon ekspresyon cheri. Paske te nan fè nwa, ou te di sa. Talè, talè, ok, se pa, se pa. Mwen menm sa m vle di nan, sa m vle di de, sa m vle di de Yòyò, Yòyò, lè Yòyò vin la, mwen te youn nan premye moun ki pale a Yòyò e ki te kòmanse ap di Yòyò ki fason nou ka ye anndan, paske Yòyò pa moun ki te vrèman nan entènèt, tankou m te, Yòyò vrèman patnè m, men m ka di nan yon sans, m twouve Yòyò se yon moun ki fèt natirèlman sanble yon fason, men reyali, li viv yon lòt reyalite. Donk m pa feel moun li sanble a se li viv, si m vle di reyèl. Paske lè Yòyò la, mwen te fè Yòyò konnen, yon lè mwen te avèk Lensaïka, m di l yo, mwen ap pale ansanm avèk, ansanm avè l wi. Li di m oh non se sè m, ou pa bezwen worry. Epi kounye a gade tout sa yo di ap di, sa fake. Paske ou di m li sè w pandan m onèt avè w. Yòyò al eseye ansanm avèk. That was the first day. Non, non, talè, talè. Yòyò al eseye pale ansanm avèk Reina, aprè sa li di, ok, nou ka eseye bagay ansanm. Ou wè lè w fin rakonte istwa w la, aprè istwa a patnè, ou se tèl patnè m, ou bagay, m pap ba, wè nan madanm ou. Pandansetan, Reina fè m konnen ke yo ap pale ansanm avè l pou yo ansanm tout bon. Sa fake. E sa fè lè tankou w nan chanm nan ansanm avè m, ou ap di m, tankou talè a w ap di m ansanm avèk Kalash, men tèl sesi, tèl sela, ou nèg Miami, ou, non but sa ki fèt, tankou lè w an prive avè m w ap di m men tèl bagay, men tèl bagay, epoutan medam yo anndan an, ou mete w tankou w s on nèg tout fanm bezwen w, ou pa bagay, epoutan lè medam yo, paske tout medam anndan an la alèz avè m, tankou yo gade m tankou sè, yo di m tout sa k ap pase, so m ka di Yòyò, mwen apresye w but patnè, tanperaman tankou w gen, Kolo, Moli. mo w di se pa li w viv lan, m pa apresye l, paske anndan an la, m ka, m pa, m patnè w, m patnè Jerry, Lè m wè Jerry sa l di li vin la se babou l avè l that's it but ou menm chak moun ou di m a entèl m pa entèl lè moun nan pale avè m moun nan di m non yòyò tèl pa e tankou m ta di w ap chase medam yo lè w devan kamera ou vle fè pòz medam yo bezwen w m ka di sa m pa apresye l e sa fè m ka di nenpòt sa yonn nan medam yo di yòyò ka di l pa verite but mwen m kwè l paske m wè demanti ke li ban mwen. Ok, Pi dous, ou te di ou te vle di yon bagay. Mwen menm, kesyon m nan e pou Yòyò sèlman, m vle konnen yon sèl bagay, èske men w pa t rive anba kou Monzèl menm? Yes or no? Non, m pa t manyen l. M pa manyen anba kou l. Nou bo, men. Yeah, sa son manti. Nou bo, nou bo nòmalman. Kòman w fè rive bo l pandan l di l pa t vle bo w? E pa vre, frè. E pa vre. E tande, e tande, tande sa m ap di w. M pral di w yon bagay la ki vrèman fò. Ok? Si se sa, Poukisa nou pa di tèt planèt revize kamera oubyen kamera rès nwa yo? Tout sa yo la gen kamera frè. Yo, menm lè, ok, ok, si m ap kenbe w m ap peze kou tèt planèt ap pase. Poukisa w pa di tèt planèt hey m pa konfòtab non tou pran m al avè m, right? Tèt planèt ap pase l kanpe l pale avèk nou. Li te wè nou t ap bo? Èske li te wè nou t ap bo? Tèt planèt kanpe l pale li pase avè nou. Li pale avèk nou. So si w pa t konfòtab ou t ap di l konsa, hey, hey, tèt planèt tann mwen m pral avè w, right? Hey, tèt planèt, wait, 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 I got something. So panse l te ka itilize sa pou l escape? Yeah, yeah. Se pa vre, se pa vre. You just mad. You just mad because nou pa fè sa nou te pou fè a. You just mad. You just mad. Lè y al revize a kamera aswè a, yè swa, y ap wè ke bagay. Pidous, kite Pidous fini, Pidous te mande pale guys. Hello? Hello? Yes, sir. Hi guys. How you guys doing? We're doing bad, bro. Bon, bon m fon ti clarify sa. Yè swa, se mwen ki t ap manage kamera yo. Epi mwen te mete kamera most likely sou Yòyò ansanm avèk Sayou. Mwen menm m panse se te yon love story ki t ap build. Ou konprann sa m vle di w nan, mwen te wè Sayou sou kabann Yòyò a, Yòyò te kouche. Apre sa m kwè m te wè, m pa t konn ki kabann, kiyès ki te kabann each. Men m te wè len sou kabann lòt. M te wè sou pa Sayou an, m te wè sa, m te wè de kabann diferan. Ok. So mwen sonje, ok, mwen sonje avan yè swa, gen yon moun ki te di m timoun yo ap pede soti, yo pa dòmi nan kay lan. So m sonje li te 3 zè di maten, Enpi mwen t ap mache nan lakou an. Bon, gen menm moun mwen wè m fè yo pè. M te wè Deni, m wè Nika, yo te nan lakou ap mache, m fè yo pè, yo kouri. Paske yo panse se te yon dyab, paske 3 zè di maten ka kele. M ap mache nan lakou an, m ap siveye yo, right? Enpi mwen wè Sayou ansanm avèk Yoyo. Fò ta di se 2 moun k ap chache yon kwen pou y al fè yon bagay. Ok, thank you, thank you, thank you, thank you. Men Sayou te byen relax. Mwen m ap pale sa m wè. M pa di sa Sayou di an pa verite. Ok, so mwen la depi vandredi m poko janm deplase al lakay mwen. Ok, so m panse si yon bagay ta fèt konsa, Sayou te ka vin kote m li di m sa, li te ka kot Djedje li di sa, li te ka kot Ash li di sa. Epi m fèt sot ba l privilèj lan la, m pa di l ap bay manti ankò. Mwen di l si sa te pase, si sa te pa safe, bat je l, li met figi l atè. But lè ou ta mache avèk Yòyò a, m te wè nou byen relax. I mean, m pa t konn sa k te di wè m te wè, m pa ka di sa pa t fèt. Men Sayou cheri, talè booboo, talè. Why ou pa on bagay konsa pase ou di moun nan non moun nan fèl epi ou santi ou pa konfòtab epi ou pa dim sa ou pa di Djedje sa epi nan nan demen swa m pa konn si se te sa te fèt nan menm sware a oubyen menm sware te nan kabann ou an ou sou kabann moun sa nap ri nap pale aprè sa travèse sou lòt kabann nan e lè nou wè map gade ou menm ankò ou kouvri tèt ou E kòmsi jan m ta ka gade kòmsi men w nan pantalon l pou mwen menm paske mwen menm se yon moun ki swiv tande tande m pa di tande Thank you, thank you, thank you. Poko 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 paske m swiv kabann nan byen m ka wè se men w ki kòmsi te nan pantalon an tande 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 li te anba dra m pa ka di se men l non but ou ka wè lè yon bagay ap move kòmsi men w yon bagay k ap move. Colonel, Colonel, thank you bro. Thank you bro. Tande, tande. Pou jis kounya tou, sa yo pou jis kounya tou, mwen pa di sa pat fèt. But, ou te gen anpil chans pou ta vin di m sa cheri. Ou te gen anpil, lè nou 2 a tap mache pou mwen menm mwen wè se 2 moun kòmsi ki ap mache ki pral fè yon bagay, kap kache pou ta fè yon bagay pou moun pa wè nou. M ka deplase, m ka deplase kote l la silvouplè. Wi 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 èske gon moun ki vle chanje avèl mèsi kwense. Lè ou te wè Map bay manti Ou son fanm Map bay manti sou yòyò ki chita devanm. Kiyès Esther my love. Esther map bay manti sou gason ki chita devanm. Pa fè sa an kite pale se verite an istwa nan ka vrè but map chache pou konnen eske li vrè. Map bay manti sou yòyò ki chita devanm devan pil moun kap gadem. Poukisa why poukisa. Ok continue pale. Pale my love. Ok DG Ok DG Ok lè ke ou te wè mwen avan an, Se te nan menm moman sa li t ap, se te bagay sa ki te 3 ou 4 jou pase. Nou antre nan jodi, se nan demen. Pou te wè mwen a, lè sa li te di m li apresye mwen epi nou ap fè ti mache, li di m ann sòti. M sòti di m ann al chèche dlo. Epi m sòti anndan an, m ale. Lè nou rive de kote pou nou ale an, de je di nou pa gen dlo. Nou retounen, n al devan chat lan. Se moman sa tout chat lan ap monte, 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 tòg, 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 tòg. Epi li sòti, li rele m. Li di m pa konprann sa k ap pase konsa. Lè sa a, se yon kwen n t ap chèche. Lè n al nan pòt la, n al nan kot Deja, nou jwenn pòt la fèmen, nou pa ka jwenn kote pou n antre, epi Deje te anndan, Deje di pa gen bagay. Se sa l te ye. Se sa l te ye. Ou fè kisa? Se yon kwen n t ap chèche kote k pa gen kamera, tande Souka. Ou fè kisa? Woy, ou fè manti cheri, ou fè manti. Sa pa manti, sa pa manti paske lè n al pa wè, kè nou sote, nou retounen. Oh my God, no! Are you serious? Yeah, li pa manti. M ap chèche kwen pou m fè kisa? Revize kamera yo, revize yè swa. M santi paske. Ann kite l fini. Ann kite l fini, ann kite l fini. Lè yo ap bo m nan m di yo, m pa moun sa. Why m pa vle w bo m pandan ke m vle al nan kwen avè w? Manti ou fè. Poukisa m pa vle bo w? Ou pa t vle soti avè l? Ou pa t vle soti avè l? Se ann al dè dlo li di m. Non, sa se bagay serye li ye. Non, sa serye. Èske nou plent serye? Timoun, timoun. Ki fò fè? Tande, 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 tande. Eliante, Eliante, tande, pou jis kounye a m pa di sa l ap di an se manti e m pa pran okenn sa. E m pa la pou m pran, pou m nan bò Yoyo oubyen pou m nan bò Sayou. Ok, m ap di sa mwen menm mwen wè. Menm jan kounye a la, li gen kouraj pou l kanpe devan nou tout, pou l kanpe online, mwen menm ki an chaj show an, mwen la avè w. Ok, m pa janm konnen. Mwen menm pou obsèvasyon m fè nan aswè, e m ka di sa, e moun ki te wè nou 2 a ansanm tou, ka di ok, jan nou te 2 ansanm nan, se kòmsi de moun k ap chache yon kwen pou al fè yon bagay. M pa di se sa l ye non, mwen di se sa l sanble. E pou jis kounya tou m pap di ke sa w di an pa fè l vre paske m pat Demen wè. maten oubyen konnya please m tap renmen nou ala kamera a dèyè an pou yo wè kwen an silvouplè rann mwen sèvis la ala kamera a dèyè a pou yo wè kote ke lin nan tou dwat guys wout lan tou dwat se yon teren basket or tenis yon teren basket li ye ou pase sou teren basket lan pou w ale epi gen yon lòt kay tankou li pa kouvri li just gen 2 bò. Epi men teren basket lan, epi m kanpe nan, nou kanpe pa nan bò devan konsa. Ann kite Pi dous fini. Sa se. Yeah, yeah, Li pa queen! Se yon wout li ye! Epi kote DG te kwaze m nan, n ap mache konsa, n ap al, n ap al, n ap sot anba, nou prale, nou pral chèche dlo, yo di m n al chèche dlo. Ok? Epi DG, m di DG dlo n al chèche wi. DG klere nou. Li di kot nou prale, m di dlo n al chèche, epi li di non pa gen dlo nou tounen. Epi nou tounen. Se lè n al devan chat la, lè nou retounen, epi li wè pil bagay yo ap moute, nou resòti ankò, li rele m. Li fache, li rele m deyò a. Ok. Ok, epi l ap poze m kesyon, bagay sa yo, epi. Oh my God, yo, yo. M t ap chèche pou m pale avè w. Tande sa, sa chouchou. Sa boubou, ban m poze w kesyon cheri. Please, avan sa, ala kamera lòt bò a, pou tout moun k ap gade yo wè. Tande boubou, tande boubou. Kote m te kanpe an avèk kote moun pase an. M pa t nan pwen. K-Planet, sa e lè Saïka di ou te di Eliante sa. So, èske se menm vèsyon sa l te ba ou? Ok, ann kanpe la, ann kanpe la. Ki kote sa te fèt ou te, ki kote sa te fèt? E kilè te fèt? Kisa? Bo a. Lè l te kenbe kou w pou l bo w la, ki kote l te fèt? Menm kote m te kanpe an, men wout pou pase an, epi men de bò mi yo. The handball, the home, Yeah. The handball. Se la, menm la, se pa t nan kwen yon lòt kote. M pa t al dèyè kay la, m kanpe devan wout kote tout moun ka pase ap wè m. Wi, rapidman pi dous. Ok, kanpe la. Tout moun ka pase ap wè m. Ok, lè sa te fèt, kiyès ou te di sa? Repitasyon m dabò, m te di Eliante sa, m te pale avèk Eliante, but m pa t vle, paske m konnen nou pa t ap konprann mwen. Tande, se pa sa m mande w cheri. Reponn kesyon m di w Nou wè, èske nou wè kijan nou reyaji la? Si m te di l depi. Tande cheri, tande bonbon. Lè sa te pase èske w te di yon moun sa wi ou non bebe? Cheri, nou pa di w ap bay manti. Pa gen okenn moun ki di w ap bay manti. Tande bébé, tande, tande, tande. Se pa manti n ap bay. M pa di w ap bay manti. Ou konprann? Men lè sa te pase cheri, kiyès ou te di sa? M pa di moun, m te di Eliante sa sèlman. Ok, met kamera sou Eliante silvouplè. Eliante, Yes. Èske sa li te di w sa? Li pa t di m sa touswit non, se pandan m te anndan chanm nan, ansanm avèk, m ka, Soukaina, nou jis t ap pale, li di, Soukaina di te gon kesyon l te bezwen poze li menm e paske l te gentan emosyonèl nan prime time, li pa t gentan poze l kesyon an, aprè li di kisa l te ye, Soukaina pa t vle di l, aprè sa li vin deside pale ansanm avèk li, li di èske w te fè tèl bagay, tèl bagay, e lè sa li ap eksplike, li ap eksplike sa k te pase a devan mwen avèk Soukaina. Malgre sa, lè Soukaina mande l an premye fwa, li di non, sa pa t fèt. Li di, humm, ou sur sa pa t fèt? Mezanmi, si Eliante ap pale, stop bon kolonèl, silvouplè. Soukaina di, ou sur sa pa t fèt? Paske. Bon m tande w si w pa fè bri, si w pa t fè bri m pa t ap tande w kolonèl. Kite l pale non mezanmi paske lè a. Paske gen paske gen 2 moun ki te wè w e lè sa l di li admèt li di m pa t vle non se kenbe l te tankou li ap eseye bo m di non non epi l kenbe kou m li bo m. M di si w t ap di non nan prime time si yo te mande w m di m toujou ap defann ou kounye a si w te di non m t ap kwè w nenpòt sa l di m kwè l paske So m vin kòmsi ou t ap di non, poukisa li t ap di non paske l pa vle, petèt gen moun deyò, petèt li gen yon mennaj deyò, m pa konnen, li pa t vle moun konnen ke bo a te fèt. E pa t nan yon sans kòmsi misye t ap tankou, ou konprann, abize, li jis pa vle moun konnen ke l bo avè l. Li bo ansanm avèk Ok, men li pa t di w sa oubyen li te di w sa aprè sa li di w non l pa t vre? Li t ap eseye di nou non l pa t fè l, mwen avèk Soukaina, li t ap eseye di non. Soukaina, e lè Soukaina di konsa gen 2 moun ki te wè w, e lè sa l admèt li di wi l te fèt but m pa t vle non se li ki te t ap eseye bo m di non. Li jis pa t vle moun konnen ke yo bo. Se pa t nan yon sans kòmsi abizan. Ok, bon m poze w kesyon an sa yo te gen 2 moun ki te wè? Kolonèl sot di sa tèt planèt. Lè ke yo di m te gen moun ki te non. Epi l di l panse m te wè paske m t ap pale ansanm avè w. Paske se ou k te kanpe nan moman an. E m pa t wè anyen, m pa t konn anyen. Se moman sa m di m de je an Eliante why w ap fè m sa devan moun yo. Epi. Li di l t ap tann mwen vin sou li pou m te di l sa but m pa t wè anyen, m pa t konnen. Ki de, non di de moun, ou se yonn e lòt moun nan. De moun ou te di sa, ou te di sa? Non, nou di de moun ki te, de moun ki te la. Mwen avèk Soukaina. Soukaina ou te wè yon bagay konsa? Non, tèt planèt ou pa konprann, ou pa konprann bagay la. Soukaina te la li t ap eksplike l. Soukaina, se pa sa m mande w cheri. Kesyon m poze w la se wi oubyen non. Paske sijè sa se yon sijè ki byen sansib. Ok, so li di te gen de moun ki te la. Eliot di non, li pa, li te di wi aprè sa li di non. Kòrèk Eliot? Non, tèt planèt. Miss, ok. Eksplike tèt planèt an anglè. Ok, tèt planèt, this is what happened. So after the incident, right? I received a message from two cast members ke yo te wè Lensaika t ap bo avèk Yòyò. So, gon prime time ki te fèt kote ke mwen pa t poze l kesyon an paske l te gentan ap kriye akoz de li t ap mande Reina padon. So, mwen te deside pa poze l kesyon an paske l te gentan ap kriye. M te konnen sa ta pral fè emosyonèl. So, nan aswè, mwen vin pale avè l, mwen di mwen gon kesyon pou m poze w, But mwen pa vle di w kisa men m jis vle ou. Ok, ou konnen, ou konnen nou, ou konnen nou nan time, poko souka, ou konnen nou nan time. Ann, ann reponn kesyon m nan, apre sa w ap di m ki de moun ki te, ki te text ou oubyen ki te di sa, poko. Souka, tande m byen cheri. Wi ou non, èske ou te wè oubyen ou pa t wè? Wi ou non? Non. Wè bo, nou pa t wè bo. Ok, good. Ou di gen de moun ki di w sa, kòrèk? Yes. Yo te wè ta bo. Ki de moun ki te wè ta bo yo? Fò m ta pale a moun yo anvan mwen pa ka di kiyès ki te di m sa. Non, ou pa met nan e di yo di w. Ou di moun yo di w. W ap di m ki moun ki di w sa. Si moun nan vle di, leve. Antouka, se yon sijè ki sansib li ye. Si E pa kòmsi yo ap. Ok, but moun nan vin di m sa an konfidans, tèt panèl, ou pa ka di pou m di moun Si nan moun sa. nan dakò, leve men w, moun nan. Si moun nan dakò pou l di l, pou sa w pa di moun ki te di m sa leve men l? Ou pa ka di se mwen ki pou di moun nan sa. Men sa yo di te gen de moun ki te wè e Eliante li panse. Mwen di m panse ou koz lè m vire and then ok li pouse m nan bò konsa li devan m lè ke m bagay kò mwen lè m vin dwat mwen wè Eliante avèk DG an la epi m pandan m di wè yo fè m sa men moun la bagay sa epi l di yo pap. kwè, yeah. Se sa Ok, m panse so, ke se. nan nou tout, so, Souka, èske de moun ki te wè yo, yo nan sal la la? Wi. Ok, de moun ki te, de moun ki te di Soukaina sa yo, si nou la silvouplè nou ka leve men nou? Ok, pyès moun pa leve men yo. Sayou, lè sa te pase an, li te pase avan kamera te sou kabann nan, m te mete sou kabann nan avè w, apre sa w al sou dezyèm kabann nan, nou tou de ansanm. Sa te gentan pase avan oubyen aprè? Nou gen 5 jou la, pa vre? Wi. Sa pase depi nan dezyèm jou. So le 15. Yes. Epi. So sa vle di? Kabann nan se te yè swa ki se konbyen? 17. 17. Yes. Ok, so sa vle di sa te pase avan? Yeah. Ok, so on moun ki kenbe kou w pou ki bo w, epi w di moun nan non ou pa vle bo w, li bo w kanmenm. Sa vle di li bo w san konsantman w, correct? Yes. So, ou pa di nou menm ki an chaj sa ki se mwen menm ansanm avèk Djedje oubyen Ash, but nan 2 jou aprè, ou sou menm kabann avè l, nou mache, li sou kabann ou, ou al sou kabann ou, ou santi w konfòtab lè moun nan fè yon ak konsa sou ou, pou w pa di moun, oubyen w pa vle moun konnen ke li te fè sa? Ban m di w, s on moun m t ap, m ap aksep, s on moun m ap aprann konnen. Ok, mwen pa t vle li bo m nan moman li te bo m nan. But se pa yon moun kòmsi m pa t wè ke m te ka bo avè l a l'avenir. M pa t vle nou bo kounye a. M pa t vle nou bo nan menm jou an, nan menm premye jou n ap pale an, m pa t vle nou bo. M pa t vle li bo m. M di m pa moun sa, m di m pa vle bo w. Se te sa. And then aprè nou kontinye ap pale, ok, and then li di mwen sorry pou yon seri de bagay, m konprann epi nou pale. So. Ok, mwen poze w kesyon trè enpòtan. Èske lè l te bo w la, se te kapris ke w pa t vle l bo w oubyen ou di l non ou pa vle l bo w? M pa t vle bo. Èvè nèg nan real life m pap act, ok. Yes m se yon aktris jan nou di l lan, m pap act. Nan real life, nenpòt nèg ki nan vi mwen ki te konnen, ki konnen mwen, yon moun t avè l, tankou pou m just kwaze w konsa pou m bo w, jamè! M se moun. Ou pa t ko kwè nan moman pou te bo l, e pa paske w pa t vle bo l. But se paske, yes, nou te ka bo, men nan moman an m pa t vle sa, koz m fenk wè Yòyò. Men se pa ripòte, èske ripòte ou vle ripòte l, kòmsi se yon moun ki kenbe w? M pa t vle pale de sa. Yeah, se pa yon bagay l ap ripòte. E sa m te bezwen konnen, yeah. M pa t vle pale de sa. M t ap pale de li deja. Si m te vle detwi Yòyò, jan nou vle di an, m t ap pale de li deja. Si m te vle detwi l, m t ap pale de li deja, m t ap fè l deja. M t ap fè l. Ok guys, m vle di nou ke aswè an m pa prale, m p ap rete, m pral lakay mwen pou ke kòm m tande se vòt m bezwen, m prale, ok, m p ap rete pou Yòyò ka jwenn vòt yo, ok. Non, m pa panse sa se solisyon an. Yeah, m p ap, m p ap rete. M p ap jwe viktim. M s on moun. Yòyò di m m ap chèche solisyon. Men kote mwen l jan biza ok anvan l rive nan anvan sa rive nan prime time anvan sa rive nan tout moun ap tande sa kounya la sa go viral men ou te gon chans pou di l sa avan pou di sa Djedje avan pou di anpil moun sa avan mwen santi kounya kòmsi sa fèt tande tande sa fèt. Babouchi go ahead. Mwen gen pou sa pèp la di a, mwen fè mwen fè mwen fè 7 an ansanm avèk yon moun ki t ap maltrete m, ki t ap, m pa t janm di ankenn moun sa. M pa t janm, pa gon grenn moun ki te konn sa. Sa m ap di timoun yo, e sa m ta pral di w la pou m fini. Mwen di sa deja la. Sa m pral di w la pou m fini. Pa bliye yo te gon avanti, yo te gon bagay yo t ap pale, youn te vle konn lòt. Sa vle di, misye te gentan fè manmzèl nenpòt bagay epi manmzèl ap sere pou li paske li te gentan aksepte pale avè l. Sa rive m avèk fanm tou, m pa ka bay manti. Èske w konprann? Akoz de manmzèl te gentan aksepte anvan pou l pale a misye pou youn konn lòt, li gentan gen lòt moun ki te vle pale avè l, li pa t vle pale a lòt moun yo, sa misye te chwazi pale. Misye te gentan pase nan yon fay li pa vle di nou sa e. Kidonk, sa w di a ka verite tou. Men an menm tan tou, on moun gen dwa fè m on bagay m ta aksepte oubyen pa t aksepte tou, m kenbe l anndan. Kou moun nan fè m on bagay oubyen akoz de jalouzi, kounye a m ka kanpe nan mitan moun mwen di l jis paske m ap fè jalouzi e m konnen se pa vre. Li ka nan sans sa tou. Paske ban m di w, si w gen kran pou w kanpe, ou konnen gen prèske 20 oubyen 31 mil moun, 35 mil moun k ap gade pou w di l, Ou t ap gen kè pou di m li, ou t ap gen kè pou di DG, ou t ap gen kè pou di lòt moun avan menm ou konnen ou pral di l sou lèzòt, kote sa ka efekte yo. Se konsa m wè l nan sans, li ka konsa tou. Se pa mwen ki di l, se pa mwen ki vin avè l, se pou l pa t janm konnen. Se rezon ki fè ke. DG ou mal konprann. Di sa w ap di a Jerry. Nah, menm kote m soti a, like, bagay sa yo, fanm nan gen rezon until proven, like, e konsa l ye. Di moman, di moman ke ti dam nan di, misye fè yon bagay konsa, ke misye fè l, ke misye pa fè l, manzè gen rezon until production nan fè ankèt, then yo fikse sa pou fikse a. Kounye a apre sa, si misye pat janm te fè sa, kounye a nou pran se sou kont ti dam nan paske li, paske fè difamasyon sou li. That's it. Pa gen kesyon de, pa gen kesyon de, oh, apre sa, ou te wè l nan kabann, ou te, this that's bullshit. Cause m ka fin fè yon fanm nenpòt bagay la, aprè sa m plen tèt li avèk pawòl, epi tou m vin koze avèl tou. That's it, that's it. Sa m vle Miami pa konprann man. Sa m vle konprann. Yeah, donk nou vin pa nou kont viktim nan ankò. Yeah! Se viktim nou pa ka se Yeah! Go ahead, Dani, Dani ap soufri lontan. Until nou konnen verite a, until 2 moun yo di sa k te pase a, she's a victim. Paske m pa kwè manzè te ka kanpe nan figi misye pou l ap pale bagay sa yo. Antouka, li gentan eksplike sa k pase a, li di l just pa t vle bo l nan moman an. Lè wap pale yon moun, tout moun gen different jan yo renmen. Men menm mwen menm yon nèg rale kou m, si l te fè m sa m tap renmen sa, si l rale de pwent tete m tap renmen sa, m tap mouye. But gen moun ki pa renmen sa, yo gen trauma lakay yo. So lè wap pale yon moun, ou dwe aprann kisa yo renmen. Yo, ou dwe aprann kisa yo renmen. E sa map di. So li gen dwa pa renmen sa, li gen dwa e pa sòt de love sa li renmen. Men yon lòt fanm gen dwa renmen. So li menm li gen dwa kòmanse avèk li menm li panse tout fanm renmen sa, men tout fanm pa renmen menm bagay. Si l te fè m sa men m tap renmen. Ou konprann men li menm li gen dwa pa renmen. Dani, bon, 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 ti bagay. Sa Jerry di an kòrèk, yes, paske pa gen proof, men gen de lè body language Wi, m dakò. ka di w, ou konprann? Gen de lè tou, lè moun nan di w this, li di w that, li pa fè sans. Pa egzanp, menm sware sa m t ap mache an, mwen te wè ni Dani, ni Nika. Youn di m yo pral pran yon kle anndan lòt bò, lòt la di m pral pran yon kle anndan lòt bò. Sa vle di otomatikman mwen menm, m gentan pran 2 et 2 together, m gentan wè y ap manti ap ban mwen. Menm jan tou, m pa di sou an sa swa bay manti. But li di te gen 2 moun ki la. Oubyen li panse gen 2 moun ki te wè. Apre sa, Soukaina di gen 2 moun ki di l. Mwen di moun leve men, pa gen okenn moun ki vle leve men. Bon, m ap try pou m get the story right. I'm not saying she right, I'm not saying she wrong, but because there is no proof. Ou konprann sa m vle di w lan? Men, daprè mwen menm, daprè lòt moun ki te ka witness tou, jan yo t ap act nan room nan, sa fè m fè menm men met kamera sou yo te. Gen de kote lè met kamera, sa sou ap kouvri tèt li tou kòmsi, konprann sa m vle di w lan? Mwen pa di sa pa fèt. Men mwen menm on moun ki fè m on ak konsa m konnen m pa dakò, m ap on jan mwen, sa se mwen menm, m jis ap di, m pa di sa pa fèt vre, men pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok, banm di yon dènye klarifikasyon sou sa. Wi Lensaïka, vas-y chérie. Se moman ke mwen te di nou sa, ou Eliante avèk ou menm, se moman ke ou te di mwen, ou ta pral di m yon bagay anba, ou pa di m kisa non, ou di ou ta pral di m yon bagay anba, but ou wè m te emosyonèl nan moman an, ou pa di m li, mwen m ap, m gentan sispèk ke sa, paske nan tèt mwen se Eliante ki te wè m, Eliante di w sa, but m vle se ou menm ki pou di m a pwòp bouch ou kisa ou ta pral di m nan, epi m ap fòse, m ap fòse, m di kisa, di m non, di m kisa ou ta pral di an. Epi ou di m t ap emosyonèl, m di ou mèt di m, menm si w p ap di l ankò ou mèt di m. Epi aprè sa ou di m ou bo a yòyò. M di Eliante ki di w sa? Epi ou di non. M di ya, sa te fèt, men kòman li te fèt, and then se pa t konsantman mwen. Epi m pa janm di te gen 2 moun ki wè m, mwen di mwen panse ke mwen te wè Eliante ap pale avèk DG a, mwen panse ke se Eliante ki te wè m ki di w sa. DG mwen pa t di te gen 2 moun ki te wè mwen, mwen di ke mwen te wè 2 moun ki se ou menm avèk Eliante. Se sa fè mwen panse ke lè Soukaina di m te pral di m yon bagay lan, li te pral di m yon bagay nan prime time nan, m panse se Eliante ki di l sa, paske nan tèt mwen se Eliante ki te wè m, paske lè m vire se Eliante mwen te wè. Kesyon. Ki pou m te ye? Ki bò m te ye lè sa? Ki bò m te ye? M gen konnen m gen kamera kòm prèv. Fon ti tan mwen sa, fon ti tan mwen. Mwen konnen m gen kamera kòm prèv, but mwen sonje lè sa m kwense kwense, m sonje Kalash, Mwen sonje Diva. Ok, yèswa. Chrissy avèk Kalash avèk Diva. Èske sa m di m te nan kamera a, èske se te sa l te ye vre paske nou te la nou menm sou plas la oubyen non? Si se vre jis leve men nou oubyen si se vre jis pa pale, si se pa vre jis pa leve men nou. Kisa w di? Mwen di konsa ke chak lè te sou kabann lòt, e kòmsi wè kòmsi de moun k ap try to start something. Like you know, ki relaxing, all love. Bèl love, bèl love, bèl love. Pou jis kòm m te fè kòmantè sou sa, m t ap pale ak Kalash sou sa. Sa n te wè. Kiyès ki di ou wè? Nou pa t wè, nou pa t wè yo t ap bo non, men n te wè yo kouche nan sou menm kabann nan kòmsi y ap fè yon bèl konvèsasyon damou. Menm chat la tou t ap enjoy sa tou. Yeah, chat la t ap enjoy sa. Wi paske kamera sou yo, yeah, right? E Diva, kot Diva? Met kamera sou Diva mwen silvouplè. Diva leve men w cheri pou yo ka met kamera sou ou. Ok, put that camera on her. Ok. Diva, ou ka konfime sa tou paske ou te up. Ou te, ou ka konfime, I mean, can you confirm that they was sleeping, the girl was at the guy bed sleeping, and after that they cross over and she went to his bed? Because I didn't know which one is who. Can you confirm that they was flirting? So personally, m pa wè, I don't know whose bed is whose, but I didn't see anyone getting crossover. M pa wè sa, men m just wè yo ansanm, epi that was it. So. Ansanm ap fè kisa? Pale. Pale. But what does last night has to do with the case? What does it have to do Yeah, with it? It doesn't have anything to do with it. Yeah. Li di konsa, li jis pa t vle bo l nan moman. Yeah. But li enterese, li te enterese, li enterese avè l, li ap li jis. Èske se yè l te fè bagay la? Non, bagay la pase lontan, wi. Bagay la pase lontan. Guys, Jerry, Jerry, Jerry ap poze yon kesyon, guys. Ban m di nou yon bagay, guys. Mwen menm, bagay sa yo, yo pa gen yon milyon fason pou dekri yo. M pa vle, like, se sa, m pa renmen sa, sa Miami Boy ap fè a. Ke moun nan, si m kwaze yon fanm jodi a la, m fè yon abuse sou li, apre sa m fè fanm nan vin damou m, nou marye nou fè pitit, m te still abize fanm sa. Si l leve yon bon jou l ale nan leta pou mwen, li di m te abize l, e yo jwenn prèv, yo pa bezwen, yo pa bezwen wè istori nou te genyen aprè a, ke nou te marye, ke m te vin gen timoun, ke m te achte machin pou li, mwen abuse li. It doesn't matter si yo te nan menm kabann, yo te konyen ansanm, depi li abuse li, li abuse li. So m pa renmen bagay sa wap di, wap montre ki sa ki te fèt aprè, sa ki te fèt aprè doesn't matter. It doesn't matter, yeah. Nah, for real. Go ahead, Deka. Ok, so sa l di an, m te gen yon nèg, li te ban m kou, li met zam sou mwen, m pa t janm di okenn moun. Li pale avè m byen si li love mwen, li konn sa m te, li fè m fè, pou m al nan terapi avè l, pou m rete avè l. So, m pa t vle kite l neither. So, that happened. That's your story. Yeah, that's what I'm saying. That's my story. So at the end of the day, you can't say like that didn't happen. You get what I'm saying? Because we all women, when we into somebody, we kind of hide certain things for that person. So that's just what I'm saying. That's all. Mwen menm sa rive m deja tou. Ok, talè, yo, yo, paske se li menm. Excuse me, excuse me. Like Jerry said, sometimes it's not only saying, you gotta have proof. Most probably when you decide to talk about it, ou te gen prèv. But just say it without no proof, sometimes it's hard. You know, but by the storyline, by body language, you know what I'm saying? Sometimes they can prove that you're lying. I'm not saying she lying. Go ahead, Yo Yo vle di yon bagay silvouplè. Go ahead, Yo Yo. The planet, like over here, we already know our problem with Jerry, with Pidous, that's why they're doing this and all the girls. Not say that, no, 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 but the way you're doing it, the way you're doing it too. Please, please. But let him talk. So, the good thing, the good favor. Pi bon sèvis ou ka rann mwen, pi bon sèvis ou ka rann Mezanmi, mwen, Yo Yo, se ale. pale. Pi bon sèvis ou ka rann mwen, se ale nan kamera yo, epi gade ekspresyon yo, gade sa k te pase a. epi avèk sa n ap ka fè yon jijman. Men se sa Jerry ap eseye esplike w. Non, men se pa sa m di non, se pa, m pa di kòmsi pou y al pale sa k te pase, sa k pa t pase, ni avan, ni aprè, ni tout istwa la. Ok, ou ka ale depi avan pou jiska jodi a epi w ap wè kisa k pase. Paske istwa yo la. Bon, li di pa gen kamera kote sa te fèt lan. Nan kwen an pa gen kamera. Nan kwen kot basketball lan pa gen kamera. Ok, men aprè sa lè nou vin antre anndan an, ou ka wè ekspresyon l, w ap ka wè ekspresyon l, non? Se sa m te esplike, aprè li ka toujou cool. Pa yon pwoblèm, se sa k te pase nan moman an. Men si bagay, si w fè yon moun yon abuse, lè l antre li p ap kontan. Ou pa kontan. Talè, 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 Babouchi, Babouchi. Silans, silans, silans. Repete sa w di an. Ex mwen te konn bat mwen anpil apre sa nan menm moman li kouche m e sa te konn fè m santi m byen, m te panse se renmen l renmen m. Bon, Soukaina, mwen di w yon bagay, m gen, bon wè, Men sa m di an, sa pa vle di ke yòyò fè l. Babouchi ap pale! Pi dous. Men sa m di an, sa pa vle di ke yòyò fè l, ni tou sa pa vle di ke Lensaïka ap bay verite oubyen manti. So, m pa pou youn. Men kòmsi, afè kòmsi, e aprè li te rantre, vizaj li, li te kontan, whatever, men menm tou yo konn fin bimen m, aprè sa m fè sèks, m kontan. Ban m di yon dènye bagay. Mwen antre tou fache, epi m just kouche sou kabann nan. Ou raple w? Kouvri, epi w di konsa, a mwen dòmi. Ou raple w? M pa t dòmi. M just kouche, m just kouche kouvri. So w te vrèman fache? M vrèman fache. M pa t vle sa. Ou te wè reyaksyon sa? M pa konn ki jou, Men kamera ka wè sa. Aprè li di nou sa, m pa konn kilè bagay la te pase, m pa konn kilè bo a te pase. E lè w di mwa sa, pi gran sa, lè sa m konnen. M pa di anyen la, paske whatever pwoblèm nou ka genyen baz. Men m ap pale nan lojik, m konnen yo train mwen pou handle bagay ki gen rapò avèk domestic violence oubyen abuse. Whatever sa w te fè a, ke l te vre, ke l pa t vre, depi yon fanm di ou fè sa, until ou ka pwouve tèt ou ke w pa t fè l, ou fè l. That's it. Wi, m al fè yon bagay avè l. So, let me ask you something. Yo train ou pou handle domestic violence. Epi nan menm sware a m te wè w ou t ap bat Babouchi lòt bò a. Li pa t janm bat mwen. Arèt sa kò egare. Kòman l bat mwen an? Sa pa t rive? Li pa t janm bat mwen. Li pa t ap pouse w, ou pa t ap koute w? Li pa t janm leve kou, li pa t janm leve men sou mwen. Non, non, ou pa t la, ou pa t la, ou pa t la. Ou pa t la. Paske yo pa t wè nou nan kwen an. Lè mwen menm avèk Lenza nan kwen an, yo pa t wè nou. Mwen m gen ex mwen Yo pa t wè nou. goumen avè m, ponyèt yo dejwente, yo rele manman yo di, e men travay la m sòti m rete anba eskalye a. Crazy bro. Èske w konprann? Jiska prezan mwen m avè l ki konnen n ap goumen nan lari. Guys, guys, alright, you guys already know se mwen, sijè sa se yon sijè ki sansib anpil, ok, e m ap oblije touche l, sa fè m ap touche l paske it happen at the show and li pale live. Met, I mean, pran kamera sou. Poukisa yo pa pale, poukisa yo pa jere sa an prive? So, Yeah. You know I love you as a sister, right? But you know you're the host of my show. Okay? If this thing happened at my show, and I feel like two people saying it to you, I feel like I should have known. Okay? So it could have get worse. All right? And I'm gonna be real with you tonight. Tonight I'm about to eliminate three people. And you one of them. And you the host of the show, you're gonna have to tell me which two people that tell you. Because HBB it's and not fair. Colonel. Yes? HBB and Colonel. Huh? Okay. But se bo yo te di w yo. I'm not about to lose my job for nobody. Okay, So, wait. Pi dous, pi dous. Chita. Ok, pi dous, sit down, sit down, sit down, pi dous. Ok, HBB ak Colonel. Sa Colonel di w, sa HBB di w. I mean, sorry, wait, yo di w oubyen ou di yo? Yo di m. Ok, sa Colonel di w? Li te wè yo nan kwen an. Li te wè yo nan kwen an. But m panse, Will, ou yon ti jan off topic. Paske sa. No, we're not. No, we're not. It's very important, so it's very important. Paske Colonel Men ki la ka rapò sa defann tèt gen li. moun ki wè? M panse se de bagay ki sipoze handle ant Yòyò avèk So, ke pa sa m mande w, Lensayka, ou sipoze chéri. fè des enquêtes pou konnen E pa kisa sa m mande w, k pase. bobo. Men moun k ap pale, m pa twouve li Sa Colonel di w, chéri. Paske Colonel la pou defann tèt li. Li te wè yo t ap bo. Ok, li te wè yo t ap bo. Yes. Ok, good. Epi Ki kote li te di w te wè, ki kote li te wè yo t ap bo? M pa t poze l kesyon sa a. Ok. Put the camera on Kolo for me, please. Kolo, èske w te di Souka ou te wè yo ta bo, wi ou non? Mwen, m pa di Souka ta bo, m di Souka. M pa ka tande w non, Kolo, m pa ka tande w. M di Souka yè swa, jan m wè moun sa yo, genlè yo konyen, m te plis di, e pa t bo m te di, konyen m te di. M di jan m wè moun sa yo a la, m pa wè sa plis ke konyen ke bo wi. Aprè sa lè m wè patnè a, m di, oh! Jan m wè manzè a la, genlè w fon bèk wi Fra di m pa fon bèk non men m di oh! M di m wè bò rèd wi Fra di non monchè, m pa fè bèk. M wè fon ti jan bagay m di frè m di Kalash, misye frape wi, Kalash di misye pap di nou, pap di nou. Aprè sa m pa wè ti dam sa. M pa wè l m wè aprè yon ti tan, aprè yon ti tan m wè misye nou vin pale lòt sijè, Kalash al dèyè bagay la pou mwen misye vin antre. Kolo e pa sa m mande w, e pa sa m mande w bro. Èske w te wè yo ap bo? Non, m pa t janm, m pa t di yo t ap bo non Souka. M di jan m wè yo ye a konsa, gon bagay ki fèt. E sa m te di. Ok, good. Ash bò kote m nan la, m pral mande Ash. E sa m te di. Epi m ap ba Ash mikwo a pou Ash di. E sa m te di. Ash, kiyès ki te di w sa pou w ta di Soukaina sa e kijan w fè konnen yo t ap bo? Kolo te di m li wè yo nan kwen an e w konnen otomatikman Kolo di w sa, fòk di moun ki host lan sa. But yo pa di m te gen abi. Pa t gen moun ki t ap abize m pèsòn. Pèsòn. Sorry. Ok, e pa sa m mande w non Ash. Si w ka di m konsa ke li gen 2 moun ki di yo ta bo. M mande kolonèl, kolonèl di m e peze pa di bo. Kounye a m mande w Ash, èske ou te wè yo ta bo? Ou di se kolonèl ki di w sa. Sa vle di si kolonèl di w, kolonèl pa di w bo, l ap di w peze. Wi, jan aksyon ap fèt, jan bagay. Medam yo genlè met piman. Non, se e nou di, e li menm ki di mwen a Soukaina, wi. E li ki di. E poko cheri, poko, poko, we trying to get the story straight. Se yo ki di Soukaina, tifi a di se li ki di Soukaina, wi. Will, si ou pa konprann, nou ka toujou vin esplike w on, like, after, but ki rapò sa genyen avèk sa k te pase an? Boubou, ou konn sa fè m ap fè l after? Paske nou fè l live. Si m te vle m konnen, nou t ap di m. Non, si m te vle konnen m t ap di l. Nou pa t ap vle fè live, nou t ap di m li. But m pa t janm konnen, kounye a nou fè l live. Piblik la bezwen konnen tou. Ou konprann? Paske si m te vle, nou youn nou t ap di m. But m konnen tout moun gen moun la, de moun ap bo, se yon afè nòmal. E kounye a m ka konprann Kolo te ka pa di m paske de moun k ap bo, Ash te ka pa di m tou, paske se de moun ki granmoun k ap bo. Men lè kounye a vin gen te gen abuse ladan kounye a la, l chanje yon lòt aspè. Men si m te wè moun k ap rele, anmwey, kou m peze, pa fè sa, pa fè sa, m t ap vin separe, m pa t wè anyen non. Èske m pa t wè w? Èske m pa t wè w pase m di, m di w, èske m pa di w sa frè m cheri? Ou di m non. M pa t janm wè tankou m pa t janm di bo non, m te wè jan bagay la plis sa plis ke bo. Paske w rantre nan tou a. E si w t ap fè yon bagay, m te wè m t ap wè nan tou. Ok, ou konn sa k fè w nan tou an? Yeah. Paske mi an separe. Yeah, menm mwen menm m te vrèman etone. Ou pa dèyè mi an. Men jan m te wè la, m pa t kwè ke nan anyen tankou te gen yon bagay vyolans menm ki t ap fèt non. Ou pa t wè m Kolo. Ou wè nou pase. Please, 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 demen si Dye ve. Oubyen aswè. Non, e pa bagay. Silvouplè, m DG m priye w an gras, fè sa pou mwen please, aswè an ou demen si Dye ve, al avèk kamera a lòt bò an pou tout moun wè kote m te kanpe an, m ap montre kote kolonèl te chita an, m ap montre kote m te kanpe avèk Eliante lan, please fè sa pou mwen silvouplè. Sayou, Sayou. Silvouplè fè l pou mwen. Kote w te ye, kote w te ye a m ap vini wi, Mitchou se te kote lè m t ap pase m te wè nou an, pa gen kamera la. Bon tande byen, tande byen. Mwen vle di pou ale avèk kamera sa yo pou Fon ti tann mwen, cheri fon ti tann mwen, fon ti tann mwen. Kolo, ou di, ou di jan w te wè yo, yo sanble de moun ki t ap, tande Kolo, Kolo, tande, tande Kolo. Ou di jan w te wè yo, yo sanble de moun ki t ap bo. Wi, de moun. Bon, ok, èske w wè lè yo t ap, tande, èske, Guys, èske w Will te ap wè. pale, silans silvouplè. Èske w te wè kòmsi lè y ap soti oubyen lè w wè yo a, èske w te wè kòmsi te gen yon ekspresyon tankou se gen yon, e pa yon bagay love ki t ap regle, tout moun pa t happy oubyen w te wè te gen yon sadness? Leve leve m anlè, sa plis ke love. Paske m wè, m wè m fimen 2 jwen, m bay blag a Kalash. M voye Kalash al dèyè ji pou mwen. M voye Kalash al dèyè dlo pou mwen. Moun yo poko janm vini. Aprè sa, on bon ti tan ankò, misye vini. Gen lè sa yo t ap ranje rad sou li. Kisa? Nèg yo vin, paske jan m wè misye vini an bon ti tan, yo pa vin ansanm. Paske yo te ale ansanm, yo pa vin ansanm. Gen lè sa yo t ap ranje rad sou li. Ou wè t ap ranje rad sou li? Non, genlè sa ou t ap ranje rad sou li paske yo t ale ansanm, mwen misye vini aprè yon ti tan l vini. Kolo, pa gen genlè nan sa. E sa ou te wè l t ap ranje rad sou li. Non, m pa t wè, non, m pa t wè, non. Paske genlè ka verite or not. Sa w wè a se sa w di, l ap ranje rad sou li. Ebyen sa m di w DG, misye vin jwenn nou anvan, yo ta, m te wè yo ansanm. Misye, yo fè yon pil tan. Aprè sa, misye vini. Misye vini apre sa yon bon ti tan sa yo vini. Yo antre. Ou fin pale avèm se lè sa yo vini ou tou antre a sa yo. Èske ou wè sa yo tap ranje rad oubyen Non, m pa t wè l t ap ranje rad. Li pa t ranje rad. Yo te ansanm yo fè yon pil tan. Ti magi m t ap mete. Bagay la pèsonèl kolonèl li pa. Chet m di w sa men. Ou pa ka ajoute paske. Sa m di w m di w kote w t ap pale. Ok Kolo, ann kontinye epi m ap fin fè konvèsasyon an piblik ansanm avèk 2 cast members sa yo. Si w ka rès kontinye. 10 è 40. Èske w vle m fè eliminasyon oubyen ou vle fè ankèt? Kisa w vle m fè kounye a? Non, eliminasyon bay score yo, demen si Dye vle fò n ah, m ap pale avèk 2 cast members sa yo an prive. Ann kontinye avèk prime time nan, m kwè nan moman sa nou nan moman eliminasyon paske l gentan lè. Èske w ka voye lis lan pou mwen silvouplè, the final list? Got you, got you, got you. Thank you. I'm sorry, Sayo. Sorry. M toujou antò, menm lè m host m antò. Li pa t gen abuse ladan HBB di fò m te poze kesyon an bro, sa k fè m pa poze l paske l t ap kriye pou Reina. Like, m pa pral. Yeah, li di l ta pral break up avè l, li ta pral break up e relasyon an. That was her job to do. Men li pa vle, li pa vle. Bon m te wèl tou. Bon m te wèl ap jwe pap jwe. M te wèl li te kouche a nèg la nan pran. M te wèl li te kouche. Wi m te wèl li te kouche. Li pat peze kou. M pat wèl te peze kou. Manti depi ah. M te wèl li te kouche. M tap di m te wèl li te kouche. Sa m te wè yo mande m di sa m te wè. Ok guys, mwen gen lis lan. Nou pral kòmanse avèk eliminasyon. Premyè pozisyon, nou genyen, n ap bat bravo, obviously, pou chak moun. So, premye pozisyon ke nou genyen an, se Team Jerry Mix a 7168 pwen. Dezyèm pozisyon, nou genyen Team Eliante a 4092 pwen. Twazyèm pozisyon, nou genyen Team Babouchi a 3820 pwen. Katriyèm pozisyon, nou genyen Team Yò Yò a 2509 pwen. Senkyèm pozisyon, nou genyen Team Starboo a 2089 pwen. Team Starboo. E an sizyèm pozisyon, nou genyen Team Markendy. Setyèm pozisyon, nou genyen Team Kwense a 1749 pwen. Uityèm pozisyon, nou genyen Team Kolonèl. Nevyèm pozisyon, nou genyen Madam Miss Reina a 1366 pwen. Dizyèm pozisyon, top 10, nou genyen Team Kalash a 1160 pwen. Onzyèm pozisyon, nou genyen Team Lensaika a 1751 pwen. Douzyèm pozisyon, nou genyen Team Ralph a 1100 pwen. Trèzyèm pozisyon, nou genyen Team Danny a 1014 pwen. Katòzyèm pozisyon, nou genyen Team Kelly One a 934 pwen. Kenzyèm pozisyon, nou genyen Team P Douce a 932 pwen. Sèzyèm pozisyon, nou genyen Team Nika a 900 pwen egzak. Disetyèm pozisyon, nou genyen Team Esther. So, m ap mande pou Pray, where's Diva? So, Miami Boy, you came in last night. Go ahead. So, Go ahead. Diva is still, she's up for elimination tomorrow, not tonight, right? No, both of them, the last two, because they came yesterday. Remember, the show was going on. So before they even come to the show, they couldn't tell people to vote for them. So yesterday, they couldn't get eliminated. Okay. But they have a whole day, Okay. almost 24 hours. So therefore, yes. 18e pozisyon nou genyen, ki se avan dènye, nou genyen Team Pray. Nou gen Pray a 828 pwen. So, m ap mande pou, where's Molly? Molly? Ok, so Diva and Molly, si nou ka kanpe, silvouplè. Yeah, se de dènye yo. So, avan dènye an fè 993 pwen, e dènye moun nan fè 105 pwen. So, 900 konbyen? M di 293 avèk 105. M di 900? Oh, sorry, sorry, sorry. 293 pwen, epi dènye an fè 105 pwen. Sorry. So, moun ki ap rete avèk nou aswè a, 19e pozisyon, se Team Diva. A Alrighty, kou w toujou bay chak moun chans. No, go ahead, go ahead, Souka, I'm sorry. A Diva ou fè 293 pwen, so w ap rete avè nou aswè a. Jan Miami Boy di l lan, ou sipoze fè moun vote pou ou, moun ki sou standby. I mean, sorry. Oh my God. Sorry, Diva. So, 293 pwen. So, sa vle di, w ap rete avèk nou aswè a. So, jan Miami Boy di, ou sipoze fè moun vote pou ou lè w sou standby, lè w ap antre nan Haitian Reality Show. So, Molly, malerezman, ou elimine, but jan, go ahead, Miami Boy, I think you're gonna have a second chance. Toujou fè pou chak moun, nou mete w devan ekran an, epi ou gen pou fè 1000 pwen. Ou gen jiska, mwen ke li, 53, 10:53, 10 minutes pou fè 1000 pwen. Si w pa fè 1000 pwen, so ou elimine, ok? The chat is closed because it's members only. Will? Tèt planèt? Let me see if it's... Ou p ap ka fè l Jay paske li members only. He has to open it. come back, right? You're gonna come back? No. Okay. It's okay, yeah. Non, non, non. Kolo se jan konn mete m cho a pou m Pa fè m bagay konsa, kolonèl. M pa nan baz ansanm avè w. Ou vle pran plas? Ou ka mande sa, ou kanpe. Nou gen 10 minit, guys. Tèt planèt. Team Molly, guys, come on. Tèt planèt. Let's go, guys. Ann vote pou Molly. Non, di sekirite a sa pou l ka.